Bonswa tout moun, mwen se Alexandre Diné. Jodi a la, mwen antre lakay nou ak yon lòt videyo. Fò m di nou, pandan m ap fè videyo sa a la, mwen pa Sendomeng, mwen twouve m nan peyi Chili. Wi, jodi a la, se twazyèm jou m nan peyi a, mwen nan kapital la ki se Santiago. Fò m di nou, mwen leve trè ta jodi a la, paske nan moman m ap fè videyo sa a, li gentan prèske 4 è. Depi lè m leve a, mwen sèlman benyen, epi mwen manje, epi mwen vini dirèkteman sou plas sa a la. Mwen sou yon plas piblik ki rele Plas Repiblik Dekwatè. Mwen pase la a pou m kapab fè ti videyo pou nou, pou m kapab montre nou pi byen edifis ki pi wo nan Amerik di Sid la. Epi tou, mwen tou pwofite fè yon ti foto. Fò m di nou, pou jodi a la, mwen gen yon itinerè. Jodi a la, se vizite Plas Dekwatè, epi apre ale Las Condes. Las Condes, mwen pral gade kisa Las Condes genyen pou mwen. E m ap fè ti videyo pou nou tou. E m pral fè yon ti mache la pou n kapab wè byen kote m ye la. Mwen la sou plas Repiblik Dekwatè. Mwen la, solèy la cho, men mwen oblije reziye m paske mwen vle fè videyo pou nou. Mwen gentan fè foto deja. Kounye a la, se videyo a sèlman e m ap fè pou nou la. Sa w ap gade nan do m nan la, se non plas la, se non plas piblik la, ok, Repiblik Dekwatè. Fò m di nou, depi m rive la a Chili, jodi a se twazyèm jou m, Chili pa sispann siprann mwen. Mwen pa t vrèman panse sa de Chili. E Chili se yon gwo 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 bout tonton peyi. M di nou sa deja e mwen repete l, m kanpe dèyè l. Ou menm ki abite Chili, ebyen, ouvè kò w, paske Chili se yon gwo bout tonton peyi, se yon gwo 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 bout tonton peyi. E mwen pral vire kamera a la pou m kapab kite nou apresye gratsyèl sa yo ki dèyè m nan la. Men li, sa w ap gade a la, se edifis ki pi wo nan Amerik di Sid la. Ebyen, mwen sou plas Repiblik Dekwatè, la mwen genyen vi sa a la. Men non plas la, Parque República del Ecuador. Sa se non plas la. Ebyen, men li, lave zye nou la. Se Chili m ye la. Se pa lòt kote non, m Chili. Men Chili la. M ap fè nou wè, m ap fè nou viv kòman sa ye la. M p ap ban nou manti, Chili, m damou Chili. Mwen mete Chili nan poul tout gwo peyi yo. Fò m di nou, depi lè m rive Chili a, gen kèk ti bagay ke m remake. Pa egzanp, depi lè m rive nan ayewopò a, mwen remake ke Chili se yon peyi devlope menm jan ak tout lòt peyi devlope yo. Dezyèm bagay ke m remake isi a, se ke ou kapab moun ou vle ye a Chili. Pa gen moun k ap jije w, pa gen moun k ap gade w mal. Si pa egzanp mwen menm la, m vle met yon koulè mov nan tèt mwen la, ebyen pa gen moun k ap gade m, pa gen moun k ap jije m. Sa, mwen remake sa Chili. Ou kapab moun ou vle ye a Chili, tout moun respekte chwa pa w. Si w vle met zanno nan nen w, zanno nan zòrèy ou, zanno nan bouch ou, met tatou sou ou, pa gen pwoblèm. Tout moun ap regle biznis pa yo. Yo pa gade w menm, yo pa jije w, tout moun ap regle afè pa yo. Sa, mwen remake sa Chili. Yo pa jije moun pou jan w parèt. Yo pa jije moun pou fason ou fè kò w. Yo pa jije moun pou tatou. Isi a la, m wè ou ka met zanno tout kote, ou ka fè tatou, ou ka bay tèt ou koulè w vle san pwoblèm. Ou ka al travay san pwoblèm a kò w jan w vle. Sa, mwen remake l. E mwen remake tou, gen anpil kote pou detann ou. Pa egzanp la, mwen di nou mwen nan plas sa ki rele Plas Repiblik Dekwatè. Lòt bò a la nan do m nan la, gen anpil moun k ap detann yo la, gen anpil moun k ap pase yon bon ti moman la, an koup. Donk, gen anpil kote ou ka detann ou la nan peyi Chili. Jiskaprezan, chak m al achte, mwen peye avèk kat de kredi m paske mwen yon ti jan poko ka konprann lajan yo a. Konprann, mwen se de 10 000, 20 000 y ap pale, m poko ka konprann li vre. E chak m al achte, mwen oblije peye avèk kat de kredi m. Malgre lè m peye ak kat la, gen yon taks ke yo pran sou mwen, men m reziye m paske mwen poko ka konprann kòb yo a. Ou menm k ap viv Chili, ou menm ki nan peyi Chili la a, si pandan w ap mache ou kontre avè m, apwoche m san pwoblèm, pale avè m. Ou konnen, mwen se yon moun senp mwen ye, mwen se moun tout moun, pale avè m san pwoblèm. Mwen la a, m ap enjoy mwen nan peyi Chili, e m ap gen pou m retounen Sendomeng nan jou yo la. Antouka, si w gen kesyon pou mwen, poze yo, m ap trè kontan reponn ou. Mwen toujou sou plas la la, sou plas Repiblik Dekwatè. M sot ap fè yon ti mache la, m mache sou tout plas la nèt. Fò m di nou, plas la chaje koup. Tout moun an koup nèt, moun y ap plede bo san pwoblèm, moun yo alèz, yo fè sa yo vle. Yo, Chili, Franchman, m pa wè sa pou m di de Chili, paske ou ka moun ou vle ye a Chili, san pwoblèm. M sot ap mache, m gade m wè tout moun nèt ap bo, moun yo ap pran ti plezi yo, y ap detann yo san pwoblèm. Bon, mwen menm, m pou kò m. M pa ka fè anyen. Antouka, e Chili, m ka di m damou Chili. Wi, m damou Chili. M ap di sa fò, paske mwen renmen sa m wè yo la. Moun yo ap byen pase sou plas la la. Tout moun ap bo. Konn sa k bèl la, yo pa wè moun frè m. Yo pa wè moun. Si w wè yo, yo pa wè w. Ou menm ou k wè yo, yo pa wè w. Y ap regle afè pa yo. Tout moun ap regle biznis yo. Yo, m san mo. Antouka Chili, m panse yon lòt fwa m ap retounen vin vizite Chili ankò paske Chili, m renmen Chili. Wi, m renmen Chili. Bèl bagay, e bèl plas pou detann ou, ou konprann, ou konnen l fè chalè nan moman an la. Ou wè la lòt bò a la, plen moun. Tout moun an koup. Tout moun an koup, y ap bo san pwoblèm. Bon bagay nèt, y ap byen pase. Kounye a la, mwen pral ale, mwen pral kite plas la. Mwen pral pran yon taksi pou m kapab ale Las Condes. Paske m ta renmen fè kèk videyo pou nou lè m rive Las Condes. Gen yon mall ki rele Open Kennedy ke m pral vizite. E gen yon plas tou ke m pral vizite. Antouka, m ap fè kèk ti videyo pou nou lè m rive Las Condes. E mwen la a toujou nan lari a, mwen kanpe ap tann yon taksi. E mwen di, ban m fè yon ti montre nou. Sa dèyè m nan se pak la, w ap wè tout moun ap byen enjoy yo la. Gen anpil moun ki an couple, san pwoblèm. Men, e lari a la. Mwen tou prè avenue Andrés Bello. Ebyen, mwen poze m la, m ap tann yon taksi. Antouka, Chili, m pa wè sa pou m di non la. Chili siprann mwen. Tout jan Chili siprann mwen. Men peyi a wi mezanmi. Oh, fò m veye wi. Fò m veye. Men peyi a. Antouka, e m prale. Gen yon taksi k ap parèt la, m oblije ale. So, si n gen kesyon, pa kenbe kesyon yo pou kò nou. Poze kesyon yo san pwoblèm. E se ap tout yon plezi pou m reponn nou. So, mwen la toujou. Se twazyèm jou mwen, m ap mache, m ap fè videyo pou nou. M ap kite nou fè yon ti lave zye nou la. Fè yon ti gade. Fè yon ti lave zye nou la. Men Chili papa. Men Chili. Bèl bagay nèt. E sèl djòlè m vin fè pou Chili la. Antouka, e m pa vle mete kamera sou moun ki nan plas la, paske ou konnen, moun y ap byen pase la, m pa wè li nesesè pou mwen mete kamera sou yo. M wè tout moun an koup la, y ap byen pase, so m p ap deranje moun yo ak yon kamera. Antouka, m ale wi la. Pa bliye abòne ak chèn nan, pa bliye ban m yon like, pa bliye ede m pataje ti videyo yo. Mwen renmen nou tout, mwen se Alexandre Diné, n ap wè demen si Dye ve nan yon lòt videyo.